Poze. Ann pran plas sa. Men ann pran non. Anben, n ap leve piti a. Alright, piti leve. Nou men plas la, piti leve. Bon, m chita yon kote pou di m leve apa, kote m prale? Leve. A leve monchè. Radòt, ban m misye nan dlo a. A monchè, sa pa la, sa pa la, sa pa la, oh! Sa pa la, monchè. E monchè. Mwen rele tonton pou nou. E sa nou fè? Ok, ok, ok. Men, men telefòn mwen, mesye dan. Men telefòn mwen. Ah, m ap vini, mesye, m ap vini, m ap vini. M ap vini. Yeah. Yo di piti a leve, men misye pa vle leve. Wè de nèg sa yo, se sou zantray nou menm n ap mache. Mwen menm nèg Senmak. Mwen menm nèg Senmak, pa di. Men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo. Wè nèg yo, men nèg yo. Wè, men yo, men yo, men nèg yo, men nèg yo, men nèg yo. Nèg sa yo, nèg sa yo. E nèg, mesye, fò nou aksepte Bondye, wi, mesye. Mesye, Bondye beni nou, m ta swete nou konvèti. Ou konprann? M ta swete nou konvèti. Ah, m pa ba nou manti, m ta swete nou konvèti. Bon, lafen di mwen prèske rive, mesye. M ta swete nou konvèti. Tonton, avan m wè nèg yo pa di anyen. Nèg sa yo, se nèg ki te kapab pran m, yo prije m wi. Nèg yo te ka voye mwen la, men paran pa pare m non. An, ou te bezwen fè nèg sa tchwe m wi.